Frè m yo p ap trayi, men nou gon sèl objektif. Travay pou milyonè, wi, chak jou n ap fè sakrifis. Pa gen anpil zanmi. Hello la famille, byenveni sou chanèl la pou yon lòt videyo. Jodi a mwen vin pale nou de Angela ak Monky, ki se 2 moun ki gen yon relasyon k ap kraze rezo a, ak stil yo, ak dans yo, menm fason yo pale. Nou pa pret anpil, abòne ak chanèl la si w renmen videyo a, pataje l ak zanmi w pou yo ka konn plis toujou. Kiyès ki Monky ak Angela? Bon non Monky se Julcin Chener e Angela se Annick Sanon. Nou kab di, poukisa misye rele tèt li Monky ki vle di makak? Daprè Chener, li rele tèt li Monky pase anpil moun ap pran l pou sa l pa ye e paske li lèd. Men, nou ka di, depi yon moun lèd fò l gen konesans. Monky pale 4 lang, kreyòl, fransè, anglè, espanyòl. Monky ak Angela fèt Repiblik Dominikèn. Monky gen 25 an e Angela gen 17 an, ki se yon minè. Jiskaprezan, men yo renmen lontan, yo gen 5 an ansanm. Angela pa pale kreyòl byen. Yo patisipe nan anpil challenge sou TikTok la. Sa fè sa w, fè sa, fè sa w, fè sa, fè sa, fè sa w. E yo toujou pase rèd. Daprè Monky, se Angela ki fè l hit konsa. Angela ba l ide kijan pou l te fè videyo e li fè l konsa. Angela nan se Gold, l ap viv avèk fanmi l. Daprè Monky, avan TikTok, relasyon l te toujou mache byen, gen pil lanmou, pil respè. Moun yo toujou fre, yo toujou pase rèd nan tout sa y ap fè. E yo fè ti show off sou TikTok la tou. Avan Angela, Monky se te vi vakabon l t ap mennen trip, depanse kòb nan. Li di se Angela k chanje l, de moun yo damou, se lanmou k ap grandi. Selibatè yo p ap kontan. M ap envite nou al swiv Monky ak Angela sou tout rezo a. Mèsi la famille pou sipò nou. Abòne ak chanèl la, pataje l, like li. Si nou ta renmen m fè plis videyo sou moun ki gen enfliyans nan endistri a, ekri nan kòmantè fè m konnen sou kiyès nou ta vle m fè videyo a. N ap wè yon lòt fwa la famille. Adios.